Bonjou, bonswa, sa depan e kilè, ki kote w ap wè videyo sa. Paske videyo sa fenk tonbe anndan emisyon Lakay An, nou toujou konnen chak tan gon nouvo videyo, mwen menm m pap kite nou soufri, m ap toujou pataje avè nou. Kote Ayisyen koumanse ap bay pwoblèm anndan vil Mesik, nan zòn yo rele Tapachula, kote Ayisyen yo ap mal fonksyone. Kijan y ap mal fonksyone? Trè fasil. Nou deja konnen lè n ap pale w de Ayisyen mal fonksyone, m pa bezwen fin di nou, nou tout ka imajine kijan Ayisyen yo toujou mal fonksyone. Premyeman, nan konpòtman yo, nan zòn nan, nan konpòtman yo, joure, lage fatra, fè bri lannuit, nan pak piblik kote Ayisyen chita, se la yo fè bezwen yo, se la y ap karese, karese, fè lòt bezwen yo ankò avè dam de 10 a 9 è di swa. M ap di w bagay la kòmanse tèrib. Nou, nasyon ayisyen an, se menm sa k ap pase nou lè nou rive nan Repiblik Dominiken, nou toujou gen pwoblèm ak Dominiken yo. M pa kont Dominiken yo lè tankou y ap pale avè nou nan fason yo pa vle wè nou an. E nou k fè sa. Bon, nan zòn sa, se Tapachula, nan Mesik, kote nan zòn ayisyen sa yo fenk abite, imigran k ay refijye la, jis pou yo kapab jwenn liberasyon yo, pou yo kapab tonbe anndan gran lakou, anndan gran lakou Ozetazini. Bon, kote ayisyen sa yo ap mal fonksyone. M ap kite videyo a pou nou kapab kontinye wè l, n ap tande, ou menm ki konn pale espanyòl, rapidman, w ap pran tout detay kote jan ayisyen yo ap fonksyone, kisa yo di. E pa paske yo s on rasis yo ye, yo pale klèman nan videyo a, yo pa rasis, men nan fason ke ayisyen yo ap fonksyone a, yo pa renmen fason sa, lè yo pale ansanm avèk ayisyen yo, yo wè sa twò bizan pou yo, yo vle goumen avèk Meksiken yo. Nan zòn Tapachula, nan sid pou kilomèt 1 nan Libramiento Coquito. Coquito a, gen anpil Ayisyen ki gentan estab la, ou menm ki la w ap di, a, m te pase nan zòn sa vre. Nan zòn Coquito, kote Ayisyen ap bay anpil pwoblèm, ap vole lantiray, janbe, janbe, lage fatra kanpe anlè sou kay, enpi lage fatra anba. M pa dakò wè sa Ayisyen. Nou menm fò nou gon pou nou fonksyone, fò nou gon jan pou nou fonksyone lè n ale nan lòt peyi tou. Bon, rapidman m ap kite sa pou nou kapab gade, kontinye gade videyo a pou nou wè kijan Ayisyen ap fonksyone. M pa renmen se mwen k di l, pase nou pa wè. M bezwen fò nou viv sa m ap di a tou. Ret on ti tan, rale ti chèz ou chita. Pa bliye abòne, pa bliye pataje l pou lòt zanmi yo kapab wè l. Pase lè yo rive tou pou yo konn kijan pou yo fonksyone lè yo rive nan peyi ki pa menm an Ayiti, pase se Ayiti ou lage fatra, se Ayiti ou fè tout sa w bezwen. Ou kanpe dèyè yon kamyonèt, ou rale devan w, ou fè pipi. Tout sa w vle. Fanm nan menm panche pantalèt li, rapid, li rale wòb li, li pipi. Se sèl an Ayiti nou fè sa. Menm kwake lè nou rive nan lòt peyi, nou ta fon ti fason pou nou vizajere kijan moun y ap fonksyone nan peyi a. Si yo, lè yo fin manje yon fig, èske yo lage po fig la atè? Non, yo pa fè l. Yo gade kote k gon bwat poubèl, o yo mete l nan menm ti chache ke yo vann li fig la. Pran ti tan, rale ti chèz ou chita, pa bliye abòne, pa bliye pataje l. Emisyon Lakay m ap toujou vin avè pi bèl bagay pou nou. Mèsi pou ou. Miles de migrantes de origen haitiano que se han quedado varados en Tapachula, la mayoría en espera de un resolutivo por parte de la Comisión Mexicana de Ayuda a Refugiados, se han quedado rentando casas en diferentes colonias y fraccionamientos de Tapachula. Ante esta situación, la tranquilidad y la seguridad de muchos tapachultecos se ha visto vulnerada, ya que estos migrantes se caracterizan por no respetar las normas de la sana convivencia en los distintos centros poblacionales. Por ello, las inconformidades han comenzado a surgir, porque a pesar de que se les ha criticado su comportamiento, estos responden de manera agresiva. Uno de estos casos se presenta en el fraccionamiento Los Coquitos, lugar ubicado al sur de la ciudad, a casi un kilómetro del Libramiento Sur, en donde el comité de vecinos denunció que a causa de la llegada de los migrantes haitianos comenzaron los problemas. Fueron estos vecinos quienes difundieron un video en las redes sociales donde se les grabó a los extranjeros brincándose en casas vecinas, violando la intimidad de las familias. Además, han comenzado a adueñarse de viviendas que por diversas circunstancias se encuentran vacías, por lo que hicieron un llamado a las autoridades de aplicar la ley en contra de estos sujetos de la misma manera en que la emplean para los mexicanos. En representación de los vecinos, Mayra Lisset Mayén explicó que las áreas verdes ya no pueden ser usadas por los vecinos de este fraccionamiento, pues los migrantes haitianos acapararon estos espacios para ingerir bebidas alcohólicas, protagonizar riñas y hasta lo utilizan para hacer actos sexuales, sin importarles la presencia de las mujeres que llevan a sus hijos a los juegos recreativos. Y hacemos un llamado a todas las autoridades, porque en estos momentos Han habido inconformidades con los habitantes de aquí del fraccionamiento. La inconformidad es de que vienen los haitianos. No estamos en contra de que estén acá porque no somos racistas, pero también ellos tienen derechos, pero también tienen obligaciones. Se meten a las casas, vienen a embriagarse al parque. Este es un parque que lo hemos mantenido limpio. Si ahora ustedes se dan cuenta, hay tanta basura tirada por todos lados, botellas, porque ellos vienen y no dejan la basura en su lugar, la tiran. Entonces la inconformidad aquí es de que si ellos tienen derecho, también obligaciones. Hacemos un llamado a todas las autoridades para que nos escuchen, porque no solo acá, hay en varios problemas en diferentes colonias. Lamentaron que esta situación se ha vuelto insoportable y de nada ha servido avisar a las autoridades, pues no.